Chè, li pa menm tonbe nan twou dan menm non. Men ou rache avè vizaj mwen wi. Alò, ou panse sa li menm li ka kenbe m pandan jounen an? Sa vle di depi talè a, ou fè m vin chita la, epi ti trip ap vale gwo trip. Kounye a la, mwen panse se yon afè, se yon bagay serye. Kounye a la, se sa ke ou pa wont, ou pran ou lonje ban mwen. Enben ban m. Hein? Manje ban m. Fout lage! Kote rasin manje a? Pa kote rasin nan, men rasin nan. Kote rasin nan? Kote pye manje a, kote l, fòs manje a, graton an, kote l? Piga w di m ou vide dlo nan graton an non. M vide dlo menm. Ah non. Ou pa menm gen dan. Ou fè bagay pou m manke donmaj ou a souflèt la. Ou pa menm gen dan pou m manje graton. M pa menm gen dan pou m manje graten menm. Alò sa, sa m pral fè avè l? Sa m pral fè avè l? Hein? Kounye a yon moun a wè mwen, a wè m a chèch, y a panse di konsa ke e pitit an mwen yo pa voye kichòy pou m, epi se ou menm k ap mal swen mwen nan kay la. Oh! Se ou menm k ap mal swen mwen, se ou menm k ap mal sèvi avè mwen. Ebyen ki.